Bondye te voye m di, 16 fwa kote prezidan Jovenel Moïse, e pou te toujou, Bondye te ap voye m pote anpil mesaj ba li. Li pa t janm resevwa m, men yon fwa m te arive, m antre nan palè, mwen te rantre nan palè 2 out. 2 out 2019, e mwen te wè l fas pou fas an 19 desanm 2019. E 14 desanm 2019, nan fineray manman madanm ni. Mwen te rankontre avè l, m te ba l lanmen, m te di l m gen yon mesaj pou li, e ke Bondye voye l ta sipoze rankontre avè m pou m ba li l, piske l te leve epòl li, li pa t di m anyen. Ebyen, 22 fevriye 2020, Bondye voye m pot mesaj li ba yon pitit gason l nan Nòdwès, nan Obè, Nòdwès, Nòdwès, zòn Pòdepè, nan Obè, nan izin, bò izin li an. M pa t rankontre ak pitit lan, men Bondye te pèmèt m te gen chans, yon chimis li te fè m pale sou odyo avèk pitit lan, di l tout bagay nèt. E prezidan an konnen tout jan peyi an pral ye. E sa k fè ke li vini avèk koze referandòm. An 2 fwa, e m pote mesaj, m voye mesaj lan bay pitit lan, epi m retounen te voye, m te fè yon odyo pou m te voye sou rezo sosyo, m te voye l bay chimis lan ankò pou voye l ba li. Ki fè li di li pral fè referandòm ki vle di chanje konstitisyon. Enben, pou Bondye se pa konstitisyon ki pral chanje, se peyi a antyèman, antyèman ki pral chanje. M ap ba l, kòman sa pral fèt, m te gentan di prezidan p ap gen eleksyon ankò, enben kòman sa pral fèt. Ou te di l sa menm? Nan odyo a, nan odyo a. M te di l p ap gen eleksyon ankò. M menm di l, m menm di l politik ap fini nèt. M te di l sa. M te di p ap gen depite, senatè. Wi, m te di l sa. E m te di, sonje w te, sonje depi 2018, ke Bondye te voye m revele l di w an 2018 nan Nòdès, e nan fèt Sen Jan Batis, 23 jen, ke. Ranje mikwo a pou li pou mwen. Ke Bondye te voye di l. Ok, n ale. Mesaj 2018. Li p ap kite l fè 5 an an. Sa a se yon revelasyon m te fè. Se depi lè sa a m kòmanse jwenn mesaj lanmò. Li p ap kite l fè 5 an? Paske l te ba l plas premye, li pran plas premye an, li bay li. Sa se premye revelasyon m te fè. Epi l vin voye m nan Nòdès, e Trou du Nord, pou m al wè ak kisa l bay li, li bay li ak dyab, ak Satan le dyab. Epi dezyèmman, mari m vin revele ke l ap bay li ak blan nan menm 2018 lan, epi 2019 vre, vre, aprè 10 fevriye, 7 fevriye, li bay li peyi ak blan. Poutèt sa, ke Bondye di l p ap kite l fè 5 an. Ebyen mwen menm pou kesyon de la mò mesye prezidan Jovenel Moïse, Bondye fè m difize l plizyè kote. Mwen bay li deja nan radyo. Bondye di w li pral mouri tou? Wi. Enben se sa m di w, men poukisa ke l ap mouri, paske l te ba l plas premye, li pran plas premye an, li bay li ak Satan le dyab. Epi Bondye voye m di sa nan radyo Louko Désir, maten, nan maten deba, wi, radyo Eklè. E mwen te bay li, se te 10 fevriye ki sot pase an 2021 an la. Nan Blokis tou, mwen te fè yon, pase nan yon emisyon avèk mesye Pierre Richard Guillaume, m kwè, se te an avril. Mwen te di sa tou nan emisyon sa. E Bondye voye m fè, e te voye m nan Radyo Nasyonal Dayiti. Epi sa ki pase, se ke mwen te nan Radyo Nasyonal Dayiti, mwen te jwenn avèk Haiti Media One, ki se yon radyo sou entènèt, an liy. Ebyen, li te entèvyouve m, li te voye l pou mwen, li te voye mesaj lanmò lan pou mwen sou nèt lan. Pou Okap menm, Bondye voye m di sa, e Bondye voye m menm kounye a pou mwen di, men kòman gouvènman sa a pral ye. E men kòman gouvènman sa a pral, men fonksyònman gouvènman an. Men kòman ke l pral ye, men kijan l ap, e men sa k ap gen ladan l, men kòman tout bagay pral chanje. E alò, m pa konnen si m ap gentan di l. Ou gen 2 minit pou n rezime, epi demen si Dye vle, n a fini rès la. Ann ale. Ebyen, oke. E pou kesyon touswit apre ke, demen si Dye ve, si ke m ap, demen si Dye ve, m ap bay fonksyònman gouvènman an. Yep, l ap trè bon. Men kote m vle vini an, se nan lanmò la. Wi, Jovenel, lè a pral rive. Lè a pral rive. Se sa Bondye di w. Ki vle di, Se sa Bondye di w menm. Wi, lè a pral rive. M pa ka ba w egzakteman yon jou, ki jou. Ki lè. Ki lè, men li près, non, pou ane an, li p ap kite l fè 2000, li p ap kite l rive 2022 an. Li p ap kite l rive 2022 an. E paske li p ap kite l, se sou pouvwa l ap fè, l ap pran l. Se sou pouvwa. Sou, wi, sou pouvwa. Sou pouvwa. E touswit l ap mete moun pa l la. Moun ke Bondye pral mete an. Moun pa l la se. Pou dirije peyi an. Se yon moun espirityèl. Yon moun espirityèl, se yon fanm. Se yon fanm, se yon fanm l ap ye. E Bondye poko ban m lòd pou mwen di kiyès. E mwen t ap priye Bondye tout maten an pou m te mande l èske se pou m di kiyès. Se yon fanm ki nan bwat leta yo, ki. Yon fanm espirityèl. Li pa ni nan legliz, li pa ni anndan okenn pyès oubyen okenn asanble. Li pa nan okenn pyès biwo leta, non. Fanm sa a se yon fanm Bondye menm, se yon fanm Bondye chwazi menm, k ap kapab gouvène avèk Jezi Kris. Men, se pa li menm k ap, wayòm Bondye an, se pa li. Fanm sa a se kòmsi reprezantant Jezi Kris l ap ye, men se yon wa k pral gen nan peyi an. Wa sa a, se yon wa, se reprezantan Jezi Kris l ap ye tou, se pou le royaume de Dieu. Fanm sa a li menm l ap la pou l anonse le royaume de Dieu, se sa k fè l ap gentan, gouvènman sa a ap kanpe dabò. E demen si Dye ve, m ap gen pou m kapab di tout pil fo pwofèt, fo Kris ki vini sou non Bondye, ki di yo pral wa, yo pral lòt bagay, e poutan ki pa gen pawòl la. Ki pa gen pawòl la. E mwen menm demen si Dye ve m ap gen pou mwen esplike gouvènman sa a avèk Bib lan, se yon gouvènman, se yon pwofesi ki ekri nan Bib lan, e wayòm Bondye an ekri nan Bib lan. E konsa, demen si Dye ve m ap kapab di kijan tou, kijan Bondye li menm li pral fè gouvènman sa e peyi an, dè ke Bondye prezidan an li mouri epi lapè ap blayi nan peyi an, pral gon sekirite total e fi sa se li menm Bondye chwazi pou restore legliz li an, legliz primitiv lan ki labib te di, Jezi te di lamò pap gen pouvwa sou legliz sa, se legliz sa k pral restore nan gouvènman bon e ki pral kanpe an, Bondye pral, map gen pou m di demen se sa Bondye pral fè a legliz aktyèl yo ki la, legliz aktyèl yo, ma gen pou m di sa Bondye pral fè avèk yo, epi pou li kapab vrèman restore e legliz li, paske se avèk Dye nèt peyi Dayiti pral chanje pou l pote yon soulajman pou tout malere yo, pou tout moun k ap soufri yo, k ap tonbe, jan chante a t ap di talè a, jan madam nan oubyen sèvant lan t ap chante, t ap di dlo nan je l, li pa ka peye kay, timoun yo ap kriye, e Bondye pral pote yon soulajman pou tout moun k ap peye, k ap soufri yo, e ki ap anba kidnapin, anba grangou, anba lavi chè, anba pa ka, pa gen kay pou rete, anba anpil kout bal k ap tire, epi latè fini arid nèt, pa gen, latè pa pwodui, Bondye pral, mwen di w, ti gouvènman sa se kòmsi se yon ti wayòm, yon ti wayòm li pral, paske se pa vrèman ko wayòm Jezi an, pou wayòm Jezi an vini fòk malè, 5 malè m te konn ap anonse yo, vini avan, se lè gouvènman sa fin etabli epi Bondye fin rasanble tout eli l yo, epi kounye a la lè sa 5 malè a tonbe pou l retire tout mechan yo, se lè sa e wayòm nan ap vini. Paske pandan gouvènman sa ap la, tout mechan yo ap ankò la. Y ap fini pa, y ap fini pa defa, pa fini grenn pa grenn, men y ap ankò la. Men lè wayòm nan, yo p ap la menm. Yo p ap la menm, menm, menm. Dlo a, dife a, tranblemanntè a, van tanpèt la ap pral avè tout nèt. Yo p ap la menm, se sèlman les élus de Dieu k ap la pou le royaume de Dieu. Antouka, sè Laura, m p ap gentan pran tout detay yo, 5 è 3, m oblije fini emisyon an. Demen si Dye ve, nou va fin pran rès bout lan, piske fò m konnen kijan gouvènman an pral ye. Wi, li enpòtan. A pral etabli, fòm de moun ki pral ladan l yo. Kòm ou te gentan di, m p ap gen senatè ni depite, men pale m, anpil lòt bagay. W ap gen pou pale m de majistra, èske w ap gen majistra, èske w ap gen jij, lopital, tout. Ap gen tout bagay sa yo. Non, kòmsi m ap pale de tout bagay sa yo. Ok, wè, wè, l ap enpòtan pou ke nou konnen, e pou pi devan kòman sa pral ye. Avan tou, mwen gen yon ti, mwen gen yon ti, mwen gen yon ti, anons tou m pa t ap bay tou. Mwen ap mande demwazèl silvouplè ki te voye mesaj dènyèman, li di nan 10 jou Bondye pral fè yon triyaj nan peyi Dayiti. Mwen kwè sa. Mwen pa gen dout de revelasyon l lan. Li fè Chili an, m ap mande l silvouplè, m ap pral bay nimewo m tou. Mwen, Senyè a vle tou pou l rantre an kontak avè m tou. E li bay plizyè non ke Bondye ap mande de moun ki te nan liy nan ki vire gad dèyè l, site yo. M li gen de mesaj, m pa konn si w jwenn mesaj sa a deja, ki vrèman, vrèman, vrèman di pou Ayiti. Se yon demwazèl k ap viv Chili. Bondye ki ba l mesaj lan, epi Bondye di l, bay li. Bay li, e m ap gen pou m mande demwazèl sa, si tout fwa Bondye fè l jwenn mwen, si tout fwa Bondye fè l jwenn mwen, mwen mande demwazèl sa. Abraham ki branche la nan New York, direktè radyo a, ki branche nou live nan New York, wi. Ok, mwen ap mande demwazèl sa pou l ta chèche, e m pral gen pou m bay nimewo m tou, l ap gen pou l chèche an kontak avè m, e Bondye Li vle sa. Bondye li vle sa. Lè fini m ap tou di zan. Avan nou fini, gon moun ki, alò, ki ta va poze kesyon sa a sur Facebook, sur rezo la a. Èske gon dat presiz pou kisa? Pou lanmò prezidan? Èske pa gon dat, yon mwa ke ou konnen ke ou ka fikse? M pa ka fikse. Men se toujou nan, se toujou sou menm manda a, sètadi pandan 5 an prèske fini, se la li pa. M pa ka fikse dat la, men sof ke li pa lwen ditou. E m ap gen pou m bay yon pasaj biblik sou. Men mwen fèm sou sa. Wi, mwen fèm. Mwen fèm. Mwen pran lavi m sou sa. Mwen jire de lavi m sou sa. Paske anpil moun ap di m ap di sa nan radyo a. Anpil moun depi m ap di sa deyò a, o, si w ta gade w wè l pa mouri, e, e, y ap, e, e, ou pa, li pa mouri, l rete 2022, ebyen tout moun pral wè ke se yon fo pwofèt ou ye. Men Bondye ap tande m. Men Bondye ap tande m. Bondye p ap kite pitit li a wont. E Bondye p ap kite non l sal tou. Bondye p ap kite non l sal tou. Mwen kwè sa. Mwen kwè sa paske se li k kenbe peyi an e pou je ki fè Jezi poko delivre peyi an. Men ou di m ke depi sa ta va fèt, depi ke sa ta va fèt, tout kote ap anpè nan peyi a. E se lemond ki kòmsi m ta di w se Kris. E pa kòmsi non, se Kris ki vini, men se pa vrèman jou, vrèman jou retou Kris lan, se 5 malè lan. Men sa se yon avangou pou l montre kote l pral gen pou renye sur latè lan. Ay, sè Laura, koze w anpil. M p ap koze w anpil. M pa konn si mwen bezwen bay nimewo m jodi an oubyen. Oh, enpòtan, enpòtan. Kòmanse bay nimewo depi kounye a. Ou pral wè gen anpil moun ki pral ekri w la e pou eksplike yo. Bon, m oblije di yo sa, m oblije di yo sa. E mwen te pèdi telefòn mwen 2 fwa, yon ane pase nan Okap Ayisyen, ane sa ankò nan Okap Ayisyen. Mwen pran sim yo, mwen gentan, Bondye gentan fè m gen yon lòt telefòn, men malere, e pa malerezman, se mèt la k mande m pa sòti a telefòn. Mwen kite telefòn mwen nan men mari m, men m ap bay li kanmenm, m ap bay nimewo a kanmenm. Paske Bondye te di m nan misyon sa pa sòti ak telefòn, m ap bay nimewo yo kanmenm. Pou tout zanmi ki te zanmi m yo, m pèdi tout kontak yo pou yo ka rejwenn mwen ankò, konnen se pèdi m te pèdi telefòn nan. Se 33 50 99 48. Ann pa kouri. 33 50. 99 48. 33 50 99 48. Sa y ap jwenn mari m. Y ap jwenn mari m. E y ap pale ansanm avè l. Apre sa, 38 50, 38 51 02 94. 38 51 02 94. 38 51 02 94. Sa mwen genyen l la, li pa ko sou sim. Men yo ka rele mari m lòske mwen va retounen lakay mwen Bèladè, ma ka jwenn tout kontak e ke yon moun si l bezwen plis enfòmasyon ke li kapab jwenn. Men vrèman gwo ba gwo lo sa Bondye ki enpòtan pou Ayiti yo, mwen poko di yo. Demen si Dye vle n ap di yo, piske lè a, m pa ka pran twòp lè ankò, piske lè a vin sou mwen. Se te yon plezi pou ke nou te gen yon anbyans evanjelik jodi a.